Bonjou, bonswa mes amours. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se kòman pou prepare lwil pou cheve w guys. Moun ki t ap mande m lwil yo, men lwil la, men videyo a. Èske nou prè? Wi, mwen konnen nou t ap tann videyo a, men mèsi pou pasyans nou. Ok, la nou pral prepare yon lwil pistach. Sa se yon manba peyi. Ou menm ki pa gen manba, w ap griye pistach la, aprè sa ou fè yon jan pou byen kraze pistach la, aprè pou swiv rès pwosesis yo avè m guys. La mwen gentan mete manba m nan nan yon ti kantite dlo pou l byen likid guys. Men kijan li ye. Trè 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 likid guys. Nou wè? Ok. Kisa nou pral fè konnya? Nou pral mete resèt nou an, melanj nou an sou dife. Men ni guys, l ap byen byen bouyi la pandan nou pa mete gwo dife anba li. Pa mete gwo dife anba l. Kite l byen bouyi. Epi pandan l ap bouyi, tanzantan w ap pase kiyè ladan l. Tanzantan w ap pase kiyè ladan l. Jan nou wè m ap fè a guys. Epi apre kèlke minit guys, nou pral jwenn rezilta sa. Lwil la pral monte anlè. Epi rezilta nou an ap vin ba nou sa guys. Ok mes amours, nou wè la m gentan kòmanse jwenn lwil la guys. Sa se kòmansman an. Lwil la kòmanse monte. Mwen pral montre nou ki kantite lwil li ban mwen guys. Men kantite lwil li ban mwen an guys. Ok, sa se lwil pistach, lwil manba. Mwen pwomèt nou m ap vini avèk grenn moringa pou nou pou m fè lwil pou nou. Pandan sa, m ap di nou al abòne ak chanèl la. Abòne, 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 peze klòch la pou ka jwenn tout notifikasyon yo. Like, kòmante e pataje. Si ou pa fè sa, ou p ap jwenn notifikasyon yo lè m lage yon videyo. Ou gendwa ap tann yon videyo epi ou pa janm jwenn notifikasyon an. YouTube pa janm di w sa. Ok, mes amours, n ap travèse nan yon lòt resèt lwil la guys. La nou gen kawòt guys. Kawòt la mwen gentan lave l, byen lave l epi m graje l. La mwen gen pèsi, pèsi la tou byen lave epi mwen pile l. La mwen gen fèy moringa, fèy moringa oubyen fèy doliv. La nou gen bwa kanèl, kòs kanèl guys. Epi nou graje jenjanm pou nou mete nan resèt nou an guys. Ok, la mwen genyen yon zonyon ke mwen graje, sa se yon zonyon blan. Ou menm ou ka itilize yon zonyon vyolè si w genyen, depi l se zonyon peyi ou ka itilize. La se yon gliserin. Tout moun konnen gliserin bon pou po, li byen enpòtan pou pwoteje po tèt ou. Epi nou gen lwil doliv nou pral mete nan melanj nou an guys. N ap ajoute engredyan yo guys. Pandan n ap ajoute engredyan yo, m ap di nou abòne, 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 like, kòmante. Poze kesyon nan kòmantè. Si ou pa konprann yon bagay nan videyo sa, m ap di w poze kesyon guys. Poze kesyon, pa evite poze kesyon. Pou moun ki te kominike avè nou nan kòmantè la guys, e ki te ba nou avi yo, ki te poze kesyon, mwen genyen kèk moun ki di mwen kòmanse fè sesi, mwen kòmanse fè sela, ou sa fè m plezi, sa fè m anvi travay. Mwen pral salye kèk moun ki te pale avè m nan kòmantè. Mwen garanti w, si w ekri m nan kòmantè, m ap reponn. M ap salye Tamar, Tamar, Tamar. Waw, mèsi pou kòmantè w yo. M ap salye Christelle, m ap salye Taïna. Taïna, mèsi, mèsi pou kòmantè w yo. M ap salye Medline. M ap salye Medline, m ap salye Daphné. E la, m pral salye Medjine. Medjine Saint Félix. Mèsi, mèsi anpil pou kòmantè w yo. Papouchou, mèsi pou kòmantè w yo. Angeline, mèsi, mèsi anpil pou kòmantè w yo. Antoine, mèsi pou kòmantè w yo. Arsène, mèsi anpil, anpil pou kòmantè w yo. Nathalie, mèsi, mèsi, mèsi paske ou kite yon kòmantè. Bizou, bizou, bizou. Nou genyen Dorfey, Dorfey ki te kite kòmantè pou nou. Mon Désir, Mon Désir Woodland ki te kite kòmantè pou nou. Mon Désir et Woodland ki te kite kòmantè pou nou. Léon Basile ki te kite kòmantè pou nou. Si ou wè ou pa tande non nan gwoup moun sa yo la ki te kite kòmantè pou nou, konnen. Ou pa t kòmante anba videyo m. Ok guys, la nou te gentan mete engredyan nou yo sou dife la, y ap byen byen pase guys. Nou pa t rete non, lwil nou an te gentan bon. Depi w wè dlo a fin sèch, dlo fèy yo, dlo engredyan yo fin sèch guys, ou koule lwil ou. W ap chèche yon tuile oubyen yon paswa ki fen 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 pou w koule lwil ou. Men dezyèm rezilta guys. Sa se li menm ki la nou wè m ap vide a. Nou wè jan li tache nan cups la, èske nou wè? La se lwil pistach la mwen pral melanje avè l. M ap melanje lwil pistach la avè l epi m pral ajoute lòt engredyan ladann guys. Sa m ap ajoute ladann? Mwen pral ajoute gliserin. Fòk nou toujou mete kèk bagay ki pou pwoteje po tèt nou kont pousyè, kont solèy guys. Byen, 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 byen grese cheve nou, imidifye cheve nou, pa kite cheve nou sèk pou nou ka gen cheve ki pap kase guys. Men lwil la. Ou t ap mande m pou lwil, men lwil la. Kontinye abòne, kontinye pataje videyo, kontinye kòmante, poze kesyon nan kòmantè, m ap reponn nou guys. Videyo sa fèt pou espesyalman Ashline ki te mande m videyo lwil, kijan pou l fè lwil guys. Mwen p ap janm sispann di nou mèsi, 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 mèsi avèk tout nouvo abòne m yo e ansyen abòne m yo. Mwen espere ke m te satisfè w nan videyo sa. Bye bye, n ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Pa ezite mande m videyo w la.